Zanmi an, kijan nou ye? E ou menm k ap kouri a, vini, vin tande. Sa m pral di w la, l ap enpòtan. E w ap renmen sa m pral di a tou. Non pa m se Rose Carline Grand Pierre. M vin prezante nou yon cho ki rele Tizè. Kisa Tizè a ye? Ebyen, Tizè se yon cho, jan w wè m di w lan, k ap prezante pa oubyen mwen menm, Rose Carline Grand Pierre, oubyen Mackenzie Jeune ki jodi a dèyè kamera a. Tizè gen pou objektif pou l montre w kòman atis lan fè kòmanse de A pou l rive a Z. Pwosesis atistik lan, kijan l fè reyalize. Se pa du jour au lendemain, n ap pran egzanp sou mizik, ke on atis akouche on chante ke w ap fredone tout la sent jounen. Se pa annik rete l rete konsa. Li kòmanse, li met mizik li, se genyen ki fè pawòl lan anvan, genyen se mizik yo mete aprè, genyen, chak moun fonksyone on jan. Eben, jodi a, nan Tizè, w ap kapab dekouvri tout pwosesis sa yo. Lè m pale nou de atis, m pa sèlman pale de mizisyen, de chantè. Non! Gen tout lòt atis yo. Gen atis pent, gen skilptè, tout lòt atis yo. Yo chak ap vin la a. Se pa mwen menm non, oubyen Mackendy k ap vin esplike nou. Se yo menm k ap vini avèk pwòp mo pa yo, ap vin esplike nou kisa yo te fè ki pa t mache e kisa yo fè pou kounye a la, sa k pa t reyisi dans le passé a vin on siksè. Paske objektif lan, se fè nou menm ki se konsomatè yo plezi. Donk, vin aprann kisa ki fè yo jodi a se idòl nou. Tizè, swiv nou. M gon zòrèy mwen vize ki pou tande sa m ap di pou li a. Se sa k fè moun sa l konnen ke deja e ou k fè l pa ka pase Matisan. M vin di w yon lòt pawòl. Ou konprann sa m vle di w la? Se ou ki gansterize katye popilè ou yo, mwen vin a yon lòt pawòl pou ou. M pa ka pale w de, ou konnen w vòlè 4,2 milyon dola deja. 4,2 milya dola deja, eskize. M pa ka vin pale de sa avè w. Men kounye a la, m ka pale sa moun yo pa konnen yo. Malgre ke m fè pitit avèk plizyè fi, men m fè tout efò k posib pou m nan lavi yo, pou m nan lavi tout moun epi pou m konsilye yo. Pou responsab. Wè, vwala. Epi sa vin fè, sa fè n fè yon bon bout tan. Wè, sa fè n fè yon bon bout tan kote ke nou prime lafanmi, epi nou, bon, li pote fwi. Li pote fwi, premye pitit fi m nan lekòl de medsin. Wè, e ane sa, premye pitit gason m, ki se yon pitit Asra. Kòm m di sa. Paske m kwaze a manman l nan premye pwogram Asra fèt. E bonjou, bonswa, tout entènot nou yo, tout telespektatè, m pa konnen kèlkeswa kote w ap gade show a. E n ap di w byenveni nan yon nouvèl edisyon e Tizè. Tizè se yon show kote nou fè entèvyou avèk dè atis nan kèlkeswa e sektè l ap evolye a. E nou gen Trajik la avèk nou, ki se yonn nan pyonye rap kreyòl, hip hop ayisyen, e ki se tou yonn nan nèg ke nou konnen ki fò nan sa l ap fè a, ki konn afè hip hop la byen, ki se yon militan tou ladan l. Trajik, kòman nou ye? E n ap salye tout moun k ap koute, k ap gade show a la kounye a la, moun k ap koute l sou radyo, moun k ap gade l sou entènèt. E nou la, nou anfòm, nou nan kay la, Tizè. Yes, yes. Premye kesyon m gen pou ou, Trajik. E kòman yon jounen Trajik kòmanse? Apa jounen travay ou, jou w al travay. Sa yo m pa bezwen konnen vrèman. M plis enterese avèk sa k gen rapò avèk kreyasyon. Kòman yon jounen Trajik kòmanse, kòman l fini? Ah, sa pral depann. Sa pral depann de kisa nou gen an pèspektiv pou nan moman an. Paske nòmalman jounen m kòmanse avèk yon ti te. Black tea, because m se yon gwo amatè black tea, black tea from China. E nou kòmanse avèk yon tas de te. Epi, nenpòt sa nou ta gen entansyon kwizine, pale nan yon pèspektiv de art, nenpòt sa nou ta vle kwizine, nou kòmanse fè dokimantasyon. Tankou ann di ke nou ta vle fè yon bagay sou agrikilti. So nou kòmanse konprann kijan agrikilti fèt, e kisa, tout esans, tout sa n ap bezwen pou nou fè jounen sa pase. Ou konprann? Epi nou fin fè dokimantasyon an, kounye a la, nou rantre nan faz reyalizasyon. Kote ke m di w, m ka annik chita la, epi m annik chwazi, m ekri 5 mo oubyen m ekri 10 mo, epi 10 mo sa yo pral ban mwen tout sa m bezwen fè a. Ou wè? So, epi de la etan, si se yon tèks nou bezwen, pou nou jwenn tèks sa la. Men sa konn rive defwa, m gentan jwenn plizyè tèks deja, men m poko satisfè. E poko bagay la. Paske gon bagay, lè l jwenn li, l frape w, li di w, wi se li. Wi se li. E defwa nou konn jwenn li, m ka ekri yon bagay, se sa k fè jis kounye a m gen pwoblèm pou m ekri sou telefòn. Paske ke m pran feeling lè m ap efase. M pa chwazi efase non. M pa kòmsi m ekri epi m kouri efase non. Gon kote m fin ekri, pou m ka jwenn sa m bezwen, m efase tout sa m te ekri deja yo. M konprann tou paske mwen menm sa konn rive m paske gen de lè w fin ekri yon bagay, memwa w genyen de li a e vizyèl li ye. Vizyèl li ye. Flo a, jan w te ekri l la, memwa a vin vizyèl. Kòrèkteman. Si w genyen l sou telefòn, w ap bliye flo w te genyen pou li a, pou verse la. Men lè w genyen l ekri avèk tout rati, tout bagay la, ou genyen l avèk tout flo a. Rati la sèlman pou bagay li di m. Yeah, li di w swa pou konpoz la, Vwala. ou switch. Yeah, yeah. Bon, e ou gon bagay ou t ap kontinye di? Wi, alò, jan m te di an, nou konn fin efase, epi nou ekri yon lòt bagay, sa ka fè jounen an, sa m te vle fè a pa fèt tou. Li konn fasil, li fèt an 15 minit, an 10 minit, men tou li konn rive ke jounen an pase, m pa, paske depi m pa satisfè, li pa bon pou mwen menm. Se kòmsi ou pa fè anyen. M pa fè anyen. Epi jounen an pase, epi nou pa fè anyen, nou di, on to the next one. Ok. Men e rap, èske se sa w te rive fè menm oubyen se jwenn li vin jwenn ou epi ou just adopte l? Bon, m panse rap se tankou yon fanm ki vin koze avè m. Paske m pa t panse, m pa kwè m te gen ase konesans ni de rap pou mwen menm demache vè rap. M panse se yon, se kòmsi jan m konsidere l la, se yon fanm ki vin koze avè m, epi nan deklarasyon damou li fè ban mwen an, m tonbe damou l tou mwen menm. Ok. So, e kounye a la, lè m tonbe damou l, m aprann a konprann li, m aprann a konnen li, ou konprann? Epi ki vin mennen sa nou mennen la. Lè Trajik ap enspire, ki pi bon moman, paske m konnen tout atis, yo gen yon moman ki pi pwopis pou yo, pou enspirasyon yo vini. Ki pi bon moman? Lajounen, nannuit oubyen avanjou? Pi bon moman se lè m sèl. Ke l lajounen, ke l lannuit, ke nenpòt lè a, men m vle pou m sèl. E la mwen jwenn yon bagay, m aprann konn yon bagay nan sa. Defwa, m te konn konprann lè w sèl, ou solitè. E pa vre. M chwazi, mwen renmen pou m sèl. Tankou se pi, e bon moman tout pi bon enspirasyon m pa pase. Men m renmen, tankou m enjoy konpayi solitid la. Ok. So li fè m byen, men depi m sèl, m ka enspire. So, M ka enspire lè moun la tou wi, men e p ap menm delivre. Ou pi alèz lè. M pi alèz lè m sèl. Men, èske w regrèt ke w te fè chwa fè rap? Monchè, si m ta pran l nan pèspektiv manman m, nan pèspektiv fanmi m, m ta di ke mwen pase akote. Men si m pran l nan pèspektiv Trajik, se sèl kote m jwenn mwen lib, se sèl kote m ka di sa m vle. Ki mwen menm ki ka pale a Obama? Ki mwen menm ki ka pale a Poutine? Ki ka pale avèk le pape ki Vatikan? Ki mwen menm? Men atravè atravè art sa a, m pale a tout nèg sa yo e m korije yo di. So, pa gen regrè? Pa gen okenn regrè. Kote sa? Pou mwen menm, pa gen okenn regrè. Wè. Men si m ap pran l nan jan manman m wè l, nan jan fanmi m wè l, paske se pa t rèv pa yo. Men se depi w piti ke w te wè w ap konsa oubyen? Monchè, m pa t prevwa sa non. Ditou? Non. M pa t prevwa sa, men m te toujou renmen, m te renmen mizik avan, men lè m vin, lè m vin kwaze ak rap, m vin renmen rap ke tout mizik. Jis jounen jodi a, m toujou renmen anpil mizik, men rap se yon lòt bagay apa. Ok. M kwè fanatik yo e oditè yo e entènot yo, y ap pran bon leson, y ap aprann konnen Trajik pi byen. Ah wi, kanmenm. Yeah, men sa m t ap mande w, èske, non, lè w ap fè yon mizik, paske ou fè anpil hit deja, ou fè anpil mizik ke anpil moun konsidere kòm klasik. E nou, pa egzanp, yon mizik tankou Mond sa, se yon mizik ki pa gen tan. Ou konprann? Se yon mizik ki ka jwe nenpòt lè a. Paske nou tèlman toujou ap fè mal, mizik sa ap toujou de miz. Wè, vwala. E lè w ap fè yon mizik, pa egzanp, tankou konsa, men an jeneral, wi, lè w ap fè yon mizik, sa k vin anvan? Melodi a, beat la, oubyen pawòl yo? Sa depan toujou. Sa depan. Sa depan de, tankou Mond sa, se yon lòt ka, paske tout aktè yo nou te prezan. E defwa, se konn melodi an, kote ke m ka annik nananana, nananana, m fè l konsa, epi m ranplase l pa pawòl. Men. Epi w al chache yon beat ki apwopriye pou li. M al chache yon beat ki apwopriye pou li. Men laplipa di tan, se pawòl yo k vini. Se pawòl, paske mwen, m konstamman gen yon enstriman k ap jwe nan tèt mwen. M konstamman genyen l. Sa vle di, tout sa m fè, menm vizyèl, m wè l. M wè l tankou yon film. So se li k vin anvan oubyen? M ta renmen konnen kiyès ki vin anvan. Menm lè w di sa depan wi. M wè mizik la anvan m fè l. Ou tande l anvan? Wi, m tande l anvan. Konsèp la, tout bagay. Wè. Tankou m konn ap pale a manadjè m, m konn ap di misye sa, tankou li konn di m, sa w panse de tèl mizik, si n ta fè tèl mizik? E pandan m chita, m di, a, m pa renmen tèl mizik, monchè, m pa ta renmen fè l. Epi, yon 5, 10 minit pli ta, m gad mizik la. M ap tande mizik la. Kounye a, m vin gade konnen kijan pou m pwosede a fè mizik sa. M gon lòt ti pwen m ap pote sou sa. Konsa tou, m gen mizik ki poko fèt, m konn gon mizik avèk yon atis, epi m poko fè anyen. Men m gen tout mizik lan deja pare. Men san m poko ekri anyen. M gentan konnen m ap bezwen sa la, m ap bezwen sa la, m ap bezwen. So, nòmalman, e jan m di w la, m vizyèl, m gentan wè mizik la dabò, men pawòl yo, se toujou konsa m pwosede aprè. Ay! Ou pa fouti di m ou pa t kontan. Atis la depoze, pa vre? Li ba w tout cheminman l. Li di w tout sa l fè pou l rive kote l ye jodi a, pa vre? Enben, nou gen lòt toujou, wi. Chaje lòt k ap vini. Chaje k ap vin di nou kijan yo fè, kòman yo te pase pou rive ba w sa ou menm ou renmen an. Kontinye swiv nou.